Salut tout moun, se yon plezi pou m kapab pote nouvèl videyo sa pou ou, kote ke mwen pral pataje ansanm avèk ou 5 pwen ki trè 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 enpòtan e ki kapab montre nou kòman pou nou jere lajan nou. Nou konnen ke lajan se yon pyès ki trè enpòtan. Aprè Bondye, li vrèman difisil pou nou ta kapab rive fonksyone san lajan. Ebyen jodi a m pote videyo sa pou nou kote ke nou pral aprann ansanm 5 pwen ke nou dwe mete an evidans e ki kapab rive ede nou pou nou jere lajan nou. Nou konnen ke gen anpil moun kap travay ki ap touche gwo lajan men ki pa konn kòman pou yo jere lajan yo. Sa ka rive se paske yo renmen fè don, yo renmen bay. Gen anpil lòt tou ki pa ka jere lajan se paske yo renmen depanse san ke yo pa menm reflechi. Yo ta renmen gen tout bagay. Sa se lè w ap viv pou sosyete w la e ki pa yon bagay ki benefik pou lavi w si w ta vle avanse nan lavi. Premye bagay ke w dwe mete an evidans lè ke w ap travay, fason pou kapab jere lajan w, se ekri yon plan. Li kapab yon plan a lon tèm, li kapab yon plan a kou tèm, oubyen yon objektif, yon bagay ke ou vize pou regle e avèk lajan sa. Plan sa a se yon plan ki kapab ede w pou jere lajan w, yon plan ki kapab ede w abouti avèk le succès. Paske lè w gen yon fèy de wout nan men w, ou genyen de plan ki byen trase, de plan ki byen vize, donk lè kòb la antre nan men w, ou p ap rete konsa ke w fè sa w vle avèk kòb la paske ou genyen yon fèy de wout. Donk se sa k fè ke mwen ankouraje chak moun ki ap gade videyo sa a fè yon retrospeksyon nan lavi w pou kapab kontwole lajan k ap sot nan men w yo. Fè yon retrospeksyon nan lavi w pou wè èske ou ekri yon plan pandan ke w ap travay la. E pou m ale pi lwen, menm si ke w p ap travay, ou dwe kreye yon plan. Paske yon moun k ap viv ki pa ekri yon plan, ki pa ekri des objectifs ke li ta vle aksede avèk li nan lavi, ebyen mwen mèt di ke moun sa, li pa prale nulle part. Moun sa, li pa genyen yon preparasyon ki fèt. Donk, nou pap, nou menm antan ke kretyen, nou pap lage tout chaj la sou Bondye, pou nou di ke Bondye konn tout bagay. Men Bondye pa yon Dye de dezòd. Li se yon Dye dòd. Yon Dye ki konnen nou menm nou dwe panse, nou dwe reflechi, nou dwe aktyalize lavi nou paske li ba nou kapasite pou nou kapab reflechi, kapasite tou pou nou kapab ebyen panse sa ki bon pou nou. Men envite w depi kounye a, fè yon plan, kreye yon plan, kreye des objectifs oubyen yon objektif spesyalman pou vize, konsa w ap wè ke lajan w ap fè yon bòn wout. Dezyèm pwen ke mwen vle pataje ansanm avèk ou ki kapab ede w pou jere lajan w, se debarase w de tout dèt ke ou genyen. Sa a se yon gwo pwoblèm pou anpil moun k ap travay, sitou pou anpil moun ki pa kreye oubyen ki pa prepare yon plan. Lè ke ou pa fè yon plan, lè ke ou pa fikse yon but, donk sa li vin kontribiye nan dèt ke ou vin genyen yo, paske ou sèlman ap achte kredi, ou sèlman anvye de sa lòt moun genyen, paske ou pa gen yon fèy de wout ki pou mete w alabri oubyen ki pou fè ke ou fikse yon sèl direksyon. Lè ke yon moun gen anpil dèt, l achte sa, l achte sa, l achte sa, l poko fin peye sa, l gentan achte sa, dizon sa se yon gwo pwoblèm ke li ye pou lavi w. Evite fè dèt mezanmi. Evite fè dèt paske a chak fwa ke ou genyen plis dèt, se plis tan ke w ap pran pou kapab reyisi nan lavi. Donk, si ke ou s on moun ki ap panse pou lavi w, ou dwe debarase w de tout dèt ke ou genyen e konsa w ap wè ke kòman lavi w ap pwogrese. Achte mwens, ok, paske lè w gon pwojè, ou gon yon dèt, ou oblije fè retrè sou 10 bagay ke w te konn achte ou oblije achte 7, ou oblije achte 6, paske ou genyen yon but, ou genyen yon pwojè pou reyalize. Men dans le cas où que ou pa genyen pwojè, ou pa gon plan, donk w ap wè ke w ap depanse san ke ou menm ou pa reflechi. Kreye yon plan e debarase w de tout dèt ke w kapab genyen. Twazyèm pwen ke mwen vle pataje ansanm avèk ou ki kapab ede w grandi nan lavi, frekantasyon w, antouraj ou, moun ki a pwoksimite de ou ak moun ke w ap fonksyone, fòk trè pridan avèk antouraj ou. Yo toujou di ke karaktè yon moun rive fòme pa rapò a antouraj li. Donk si w vle fè pwogrè nan lavi, si w vle jere lajan w nan yon lòt sans, nan yon lòt fason ki kapab debouche sur le succès, donk mwen envite w pou fè yon ti kout je nan frekantasyon ke w ap fè yo. Fè yon ti kout je nan antouraj kote w ye pou w wè èske pa genyen de bagay ki kapab entèsepte w pou w avanse nan lavi. Fonksyone avèk de jan ki p ap ede w grandi nan lavi, fonksyone avèk de jan ki pa gen yon konsèy pou ou, donk sa kapab fè w regrese nan lavi, li pa yon bòn ide. Donk frekantasyon w jwe yon trè gran wol nan lavi w, e mwen sonje ke mwen te fè yon videyo kote ke nou t ap pale de lè vètè anba tè, vètè bay pwa plis valè ke yon grenn lò. Sa ki genyen plis valè lan, se lò a, men poutan ke vètè a pa wè kapasite lò a, men li plis wè nan grenn pwa a, paske se grenn pwa a ke l ka pike, l ka manje, li gen plis enterè nan grenn pwa ke yon lò. Men poutan ke yon moun ki pase men li pran grenn lò a, li mete l yon kote, donk ou kapab wè ke ki kantite lajan ke lò a kapab fè ke grenn pwa. Donk chak moun kapab evolye nan antouraj yo. Antouraj ou, frekantasyon ou kapab debouche sou siksè w, konsa tou li kapab debouche sou fyasko w tou. Pwa gen valè nan antouraj li ki se anba tè, paske nou pa kapab mete grenn pwa nan vitrin. Grenn pwa dwe ale anba tè. E pandan l anba tè, l ap jèmen pou l kapab vin bay plizyè pwa. Sa a se anviwònman grenn pwa. Lè nou vin gade ke lò li menm, nou jwenn li anba tè tou, men anba tè se pa anviwònman, se pa bon anviwònman lò. Ok? Men poutan ke lò dwe pase nan etap sa. Donk, kisa ke mwen vle di pa la? Frekantasyon jwe yon trè gran wol e sa kapab ede w pou avanse e sa kapab ede w tou pou pa avanse. Katriyèm pwen ke mwen vle pataje ansanm avèk ou, se ekonomize lajan w e envesti. Lè n di ekonomize lajan, se nan sans pou nou sere ti lajan nou. Sere lajan nou, sere benefis ke nou fè, pa janm depanse tout lajan ke ou genyen. Toujou mete yon kòb apa pou kapab grandi. Si se yon biznis ke w ap fè, retire benefis yo. Si se yon bagay kèlkonk ke w ap fè, oubyen ou otonòm, w ap travay avèk pwòp tèt pa w, ebyen pa bliye ke sere lajan w, fè yon ekonomi kanmenm, paske de tanzantan ke w ap fè ekonomi, w ap ekonomize lajan, donk yon lè w ap fini e kapab reyalize pwojè w lan. Envesti, ekonomize. Youn se rantre, lòt la se sòti. Senkyèm pwen ke mwen vle pataje ansanm avèk ou e ki se dènye pwen an, se être généreux. Lè w genyen, toujou bay. Toujou ede yon lòt moun ki nan pwoblèm si sa nesesè. Mwen pa di ke pou bay yon moun, pou ede yon moun pandan se tan ou menm ou pa genyen. Non, se pa sa ke mwen di. Men lè ke Bondye beni w, lè ke w genyen, ou gen quelque chose nan lavi w, donk ou kapab toujou mete li au service de lòt moun ki nan bezwen. Sa ka rive se lajan ke w genyen, ou ede lòt moun. Sa ka rive tou, se yon talan ke w genyen, yon bagay ke w genyen, yon magnetisme ke w genyen nan ou, pou kapab ede yon lòt moun, se fè l. Paske menm jan Bondye ba w kapasite pou kapab panse, pou fè lajan w lan mache, e pou l vini ba ou benefis, pou kapab vin gen yon lòt stati, ebyen konsa tou, se pou ede lòt moun ki ba tou, ki pa wè oubyen ki pa rive nan nivo ke ou menm ou rive a. Donk, sa kapab ede moun sa grandi pou w vin kòm yon mentor e de la ke moun sa li kapab rive fè siksè tou atravè ou menm k ap ede li an. Être généreux tou pa vle di ke pou bay san gade dèyè. Lè w ap bay, se pou w konnen nan ki nivo ke w kapab rive. Pa bay pou fè moun wè, paske si w bay pou fè moun wè, w ap fin bay tout sa ke w genyen. Men lè ke w bay avèk pwòp kè ou, ou bay avèk sa ki sisite ou, donk ou kapab rive nan yon nivo pou w kontwole donk sa ke w ap bay la. Ok, mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo sa. Se yon videyo ki pale de kòman w kapab jere lajan w. Se te 5 pwen ke nou te pataje ansanm avèk ou. Nou espere ke 5 pwen sa yo kapab itil ou e pou w kapab grandi nan lavi. Bye bye, à la prochaine.